Nou la, nou la, nou Mafran, nou avèk ekip Zòn Pa Fè Moun nan. Nou gen avèk nou atis Delson. Delson vin plante pyebwa. Ki pyebwa ou vin plante la, Delson? Chadèk. Kisa ou fè ak chadèk? Ou ka fè ji avè l e ou ka manje l tou. Ok, mèsi. Ki mesaj ou ka voye bay lòt timoun ki pral gade videyo sa oubyen tout granmoun k ap gade videyo sa? Paske e pa tout moun ki konn plante, e pa tout moun ki renmen plante. Kisa w ka ankouraje moun yo pou yo fè? Mwen, bon m salye chak granmoun ki pral gade videyo a. E mwen pi gwo pou Fondasyon Frè Luckson Zòn Pa Fè Moun tou. Jodi a li se yon plezi pou mwen pou m wè moun Jeremi envite nou nan yon pwogram epi pou nou pral plante. Plante a se yon bagay ki trè fasil li ye. Mwen se moun andeyò mwen konn plante tou. Ah, vwala. E gen timoun ki konn plante tou, plant la depi ou plante l, se pa tout tan ap gen lòt aktivite, gen pafwa se plant la ki ap sove w. Konsèy mwen ap bay yon moun ki pa konn plante, chèche konn plante paske yon jou li ap bon pou ou. Egzat. Pandan pasaj ou nan Jeremi, pale nou, kisa ki enterese w, kisa ki atire w Jeremi? Èske w renmen Jeremi? Èske w renmen fason akèy moun Jeremi an te? Di m kisa w pi renmen nan Jeremi? Mwen renmen jan moun Jeremi akeyi fondasyon an e mwen renmen konpòteman moun yo tou. Ah, ok. Ou pa t gentan manje tonmtonm pandan w vin Jeremi? Mwen pa manje tonmtonm. Poukisa ou pa renmen tonmtonm? Ou pa manje tonmtonm? Mwen pa renmen. Ah, ok Delson. Ki pi gwo mesaj ke w te kapab voye pou tout moun ki pral gade videyo sa a? Swa gen moun ki konn dekouraje paske ou menm ou konnen vi pa w, kòman ke vi w te ye. Ki mesaj ou kapab voye bay tout moun pafwa ki vle dekouraje ak vi sa a? Mwen ap di moun ki pral gade videyo a, menm ke van kourajman an rive jwenn ou se vre men pa dekouraje, yon sèl bagay pou fè plis se priye li ye, fè lapriyè souvan epi Bondye ap pase avèk moun nan. Mèsi Delson, se te yon plezi. Mèsi.